Bonjour mes amours, kòman nou ye? Se Jas Jezi an, nou konn sa, nou tout konn sa, depi nou wè vizaj sa, nou wè vwa sa, nou gentan wè kiyès, enhen. Bondye mete sou kè m jodi a pou m di nou, pa dekouraje. Nan lavi, menm ke w wè ou poko ka rive kote w vle rive, pa dekouraje. Menm ke w wè yon lòt moun ki ta sipoze dèyè w rive avan w, pa dekouraje. Paske se ale w prale pou pi devan, paske li gen dwa Lè pa l la gen dwa se te nan 20 jiyè pou l te delivre, pa w la se te 20 desanm pou l te delivre. So, si w ta wè li delivre nan 20 jiyè, ou pa ka dekouraje paske pa w la se nan 20 desanm. Sa vle di li rive avan w. Men nou tout prale menm kote. Èske w konprann? So, se sa m te gen pou m te di nou. Se te djaz Jezi an, djaz nòmal la, orijinal fatal la. Bon bagay la, djaz pa ka pa la, djaz tout moun renmen an, djaz tout moun t ap tann nan, djaz tout moun onore a. Men djaz la. Men djaz la. Pa dekouraje, toujou ret ap priye. Pa dekouraje, pa di oh entèl pi bèl pase m, entèl pi bo gason pase m, entèl pati avan pase m, avan m, entèl gen lajan pase m, entèl gen pi bon djòb pase m. Pa di sa paske ou pa konn nan ki sans li genyen l, ou pa konn nan ki sans li rive avan w. Petèt se Bondye ki beni l, petèt se yon lòt fason li fè pou l genyen l. So, lè w dekouraje, lè w plenyen twòp, ou desann valè Bondye. M konnen jan Ayiti an pa bon, li vrèman pa bon, li vrèman di. Sitou pou moun an Ayiti, paske m gen anpil fanmi an Ayiti ki vrèman kè, ki vrèman enpòtan pou mwen. M vle di nou tout, nou tout nan lemond antye, sitou moun k ap viv an Ayiti, pa dekouraje. Pa di Bondye bliye nou. Tankou sa nou wè k ap pase nan mond lan, li te ekri nan Bib lan, li ekri, li fòk li rive. Ok, rete beni, Bondye renmen nou, mwen renmen nou tout. I love you all.